Bonsoir, bonsoir à tous, bonsoir à tous mes amis. Mèsi avèk tout moun ki deja abòne, mèsi avèk tout moun ki pral fè sa kounya, un grand merci. Jodi a m vini avèk yon enfòmasyon ki trè enpòtan avèk tout moun k ap konsome pwason, silvouplè pa konsome pwason, paske an Ekwatè gen anpil moun k ap mouri pa kowonaviris lan, e moun sa yo, yo jete yo nan lanmè, gen anpil pwason k mouri, gen anpil moun tou ki mouri. Nou pral pataje yon videyo pou kapab wè sa, e pou kapab wè sa ke m ap di w lan. E gen, n ap wè tou kote gen yon moun ki ap monte yon mò sou yon bato pou al jete l nan lanmè a, dakò? Los amigos, que Dios les bendiga. Hoy estaba diciendo que hoy vine con una información que es muy importante, que en Ecuador que mucha gente está muriendo por el coronavirus y esa gente lo están botando, lo están botando en el mar. Y hay mucha gente que se murieron y ustedes lo van a ver en el video, un video que vamos a ver juntos. Entonces, mucha gente murieron al lado del mar y una gente que va a subir una persona en un bote para botarlo en el mar. Vamos a ver juntos. Por favor, no comen pescado, por favor, en este momento, porque es muy peligroso. Entonces, ya ustedes saben. Que Dios les bendiga. Señores del gobierno, preocúpense aquí por la gente de aquí de Pozo Ora. La gente de Pozo Ora se está muriendo por esa enfermedad. Y ustedes no se preocupan, están en su casa, comen bien, duermen bien, y aquí no hay atención médica. Al señor se lo van a llevar a medio mar y ya lo van a tirar. Entonces, ¿por qué? Porque no hay cementerio, no hay casa, no hay nada. Lo van a tirar en medio mar. Vea, esto está pasando aquí en Pozo Ora. Pataje videyo a, konsa ke w ap sove lavi pa w, w ap sove lavi pa yon lòt moun, ok? Kontinye sipòte m, kontinye ban m ankourajman. Comparte el video, mis amigos, para que otra persona lo pueda ver, así puede salvar la vida tuya y la vida de otra persona. Que Dios le bendiga. Ke Bondye beni nou.